Sa k gen Leti, depi tann dat sa m wè ou poko leve lakay ou ye la? E pa w bay Leti, nan tete w ap pase m, ti pizza w ta manje la? Men m e wè m pa wè poukisa w kidnape m la. Timoun tankou w nan bagay sa yo. Kiyès ki timoun nan? E ti sa nan bèk ou. Oh! Ou konn pou konbyen w la, Lady? Ou pa menm bezwen mande m kòb manman m se malerèz li ye. Malerèz? Talè w pral konnen. M ka ede w wi ti pitit. Jan m ap gade w la la ou sanble yon moun e fòse ap fòse w fè sa w ap fè a. M ka ede w vre, m ap mete w lekòl wi. Oh oh! Ede pèp ou ye Lady? M ka ede w wi ti pitit. Sa w panse ou panse vwa ap rive lwen ladan l? Ou pa wè moun ki fè yo a kòman lavi yo fini? M ka ede w. M ka mete w lekòl, fè w wè plis demen pou w vin yon bagay. Jan nou te sa ou p ap itil ou anyen. Se jan m se yon pitit malerèz ou ka pa pran nan konsèy mwen, men m ka ede w. Jan m wè w sal la la, m ka ede w. Malgre m pa gen anpil, men avèk sa m gen yo, m ka ede w. M ka ede w avè yo. Depi w al lekòl, w ap vin yon gran bagay demen. M pa kache di w sa. Jan m ap gade w la la, ou se yon bon ti gason, ou gen avni. Ou ka yon enjenyè pi devan, yon medsen. Oh, li moralis. Pa janm fè sa ankò. Malo, malo, malo. Wè moralis la, e lari ki ban m sa wi. Wè, depi m lè m tou piti, se zam nan k ap ban m manje, k ap ban m bwè. Ou wè si bòs mwen konn m ap pran sa avè w konsa la, li p ap bon pou mwen avè w. Wè lè konsa, m gentan fò mò. Yo, piti! Al gad si radyo a t ap chaje. Bòs la, m renmen lè w ap rele m piti, m konn fè mò wi. Bòs la pede rele m piti, man. Oh, e pa radyo a pral avè ou, vèt la m fout bal nan bouton w la. Kapab ankò. M ap mare nanm mwen, m pa kapab ankò. M ap mare nanm mwen, m pa kapab ankò. Leta, ou mèt touye m Leta. Touye m, ou mèt touye m Leta. Paske m pa ka dakò ap grandi nan yon sosyete kote farin tounen kokayin, yon grenn marinad pou 5 goud, pandan machann nan ap ban m min. Nou mèt touye m Leta, touye m, paske m pa ka dakò ap grandi nan yon sosyete kote malin sou pwa moun ap pran vè paske pa gen twal gaz. Leta, ou mèt touye m Leta, touye m, paske m pa ka yon jèn gason ki resi fini lekòl, resi fè 4 an fak. On plat aleken parèt liks pou mwen. Pandan 9 milimèt fasil pou nèg jwenn anndan geto. Men Leta ou mèt touye m! Ou mèt touye m Leta! M pa ka viv nan yon peyi gen sous, gen rivyè, gen lanmè, yon sachè dlo pou 10 goud. Ministè komès oo! Di yon mo! Di yon mo sou pwodui yo k ap moute a! Pèp la pa kapab ankò! Nou pa kapab ankò! N ap mouri! Nèg yo fè konplo yo kraze agrikilti pou yo detwi nanm yon nasyon. Oh Leta! Leta mèt touye m! Touye m! Paske m pa ka dakò. Tifi 15 an t ta dwe sou ban lekòl, jounen jodi a l vann kò l sou twotwa pou l ap fè ti goud sou byè. Non m pa ka dakò Leta pou yon plat aleken liks. Ou serye? M mande w padon pou tout sa m te fè w yo. Yo te ban m zam, m te pran l, paske yo te fè m kwè se sèl li menm ki chemen siksè a. M pa t al lekòl, anojou, menm non m pa ka ekri. Pou tout sa m fè w yo, èske w ap ede m? Wi, m prè pou m ede w.